Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Ignite Nation nan. Tankou m di nou, se toujou plezi mwen pou m pote kèk bon videyo, kèk bon trik ki enteresan pou nou. Brèf, ebyen videyo m pote pou jodi a la ou menm, mennaj ou pap ka gen kontwòl ou ankò sou WhatsApp, ok? Mennaj ou pap fouti gen kontwòl ou ankò sou WhatsApp. Brèf, touswit, w ap antre nan WhatsApp, ok? E ou prale nan WhatsApp, ok? Lè w rive nan WhatsApp, e ou prale nan 3 ti pwen an, ok? Ou prale nan 3 ti pwen anlè a la. Lè w rive nan 3 ti pwen an la, ou prale nan paramèt. Ok, lè w fin rive nan paramèt, ou prale nan konfidansyalite. Ok, kounye a apre sa la, w ap desann, w ap desann, w ap desann. Ou prale nan paramèt avanse. Ok, lè w rive nan paramèt avanse, w ap aktive premye a la. Ok, w ap aktive premye a la. Ok, w ap aktive l. La, mennaj ou p ap ka gen kontwòl ou sou WhatsApp ankò. M pral esplike nou pi byen. Donk, la, lè w aktive l, mennaj ou gen dwa fè yon bagay sou telefòn li pou l ka lokalize w. Li mèt fè l, l ap rele w, li p ap ka lokalize kote w ye a. Donk, mennaj ou p ap ka gen kontwòl ou kote w ye a ankò. Ok, gen anpil moun ki gen kontwòl moun e nan apèl, yo jis pou yo lokalize l. Ebyen la w ap ka lokalize w ankò sou WhatsApp depi w aktive opsyon sa. Mèsi dèske w kòmanse pataje videyo a, ou kòmanse ap ban m like. Mèsi bokou. Baw!